yon jou espesyal, kote ke ou konnen jodi an se 8 mas, kote yo batize jou sa a, Journée Internationale des Femmes. Se konsa yo rele jou a. E yo rele l tou Journée Internationale des Droits des Femmes. Donk, se sa k fè jodi a nou di nou fè yon ti kite sijè ke nou konn genyen an, pou nou kapab rantre, pou nou kapab fè yon ti pale de jou sa a. Men nou pote sijè sa pou ou, pou nou wè enpòtans fanm nan genyen anndan fwaye a epi anndan sosyete a. Se la a n ap chita aprèmidi an pou nou wè nan jou espesyal sa a ki enpòtans fanm nan genyen nan fwaye a, ki enpòtans fanm nan genyen tou nan sosyete a. Alò, lè nou di sosyete, nou pa pran sèlman sosyete ayisyèn nan, men nou pran dan la sosyete. Petèt nou gen dwa pou yon rezon ou yon lòt, nou gen dwa rive petèt Nou ka fè kèk ti fon ti kouvèti egzakteman sou Ayiti, men ki wòl fanm nan genyen menm nan yon fwaye? Alò, fò nou di w tou, Sè Remy e Pastè Wilson, ke la femme a yon epòk done, yo te konsidere de wòl de la femme. Premye wòl la, yo te konn di ke ou la pou l marye, dezyèmman pou l fè pitit. Se te sa ke yo te konsidere nan epòk, nou kapab di, trè, trè ansyèn. Epòk trè ansyèn yo, se konsa yo te konsidere fanm nan, menm avan Jezikri, menm avan Jezikri, yo te konsidere fanm nan kòm yon moun ki la, ki egziste pou le plaisir de l'homme, epi ki la pou kapab fè pitit, epi ki la pou okipe pitit. Se konsa yo te wè l. Men avèk le tan, nan sosyete aktyèl la, sa n te kab rele sosyete modèn nan, bagay yo evolye. Fanm yo pa sèlman, yo pa sèlman gen wòl ret nan fwaye, fè pitit, epi okipe pitit, okipe de tach menajè yo. Non, sa pa rete la ankò, okontrè, okontrè, fanm yo nou wè jodi a, yo ap evolye nan yon dimansyon vrèman ekstraòdinè. Yo patou e yo fè valè yo. E nou p ap di sa pou fè vanta, depi nan enstitisyon gen yon fanm k alatèt li, ou mèt si ke enstitisyon sa, li gen plis posiblite pou l mache trè byen. Paske sa pa vle di ke gason yo pa mache trè byen, men pou montre w ke kòman la fanm yo te konsidere la, kòman te konsidere la fanm dan le tan, e jodi a kòman nou konsidere l, e jan nou konsidere la fanm jodi a, ebyen li ekstrèmeman parèt trè kòm yon eleman ki gen anpil valè nan sosyete a. E se sa k fè ke yo di ke yo te reyini a yon epòk done, m pa gen epòk la nan tèt mwen, men yo te reyini nan yon epòk done, m kwè se an 1929, yo te fè yon premye joune, e selon listwa, yon premye joune entènasyonal dè fanm. Poukisa yo te fè l? Yo te fè joune sa a, Sè Remy, se pou yo te kapab defann dwa yo ke yo dwe genyen nan sosyete a antanke fanm. Se plito an 1911 yo te fè premye an. E se premye 1911, ok, 1911, ok, 1911, kote ke yo te ap lite pou ke yo kapab genyen dwa nan sosyete a. Pou ke yo t ap, non sèlman dwa, nan dwa pa rapò a dwa vòt yo, tout bagay. Egalite tou, egalite ke yo dwe genyen, paske yo te gen pa, vwala, dwa pou yo travay, dwa pou yo fè tout yon seri de bagay, eksetera. Se sa yo pale egalman de émancipation de la femme. Wi, egzakteman. Émancipation de la femme, se égalité de l'homme et de la femme. Bon, se sa ke, alò, byen antandi, nou, se sa ki pwone. Se sa ki pwone. Alò, n ap bay ide istorik yo, avan ke nou vin rantre nan sijè ke nou ap pale jodi a, ke nou deja sanse rantre ladan l. Donk, se sa an nou kapab di. Men, jodi a. Men ou te pale de premyè jounen ki te genyen, men nou, m ap fè swit avèk sa w di an pou nou di ke premye peyi ki te ofisyalize l tou, se te Larisi an 1921. Ki te ofisyalize l. Yo te fè premye jounen an, se vre, men li pa t vrèman ofisyèl. Li pral ofisyalize an 1921. Pou yo, kote ke yo te fè jou sa yon jou ferye, yon jou ferye, men yo pa chome l non. yon jou ferye, men non chome. Ok? Epi se an, jis, se finalman an 1977 ke Nasyon Zini li menm menm pral ofisyalize l. Wi. Donk, se te pou fè swit avèk sa w te di an, mwen kontinye, pastè. Wi. Donk, jodi an, nan sosyete aktyèl la la, nou kapab di ki wòl fanm nan an reyalite nan fwaye a? Ki wòl fanm nan an reyalite nan sosyete a? Ebyen, nou demare avèk wòl fanm nan dans le foyer. Donk, dans le foyer, jodi an, fanm nan, li pa sèlman, yon fanm pa marye avèk objektif sèlman pou l fè pitit, epi pou li ret nan anndan kay la pou l ap okipe pitit. Men jodi a nou wè fanm yo, y ap evolye de manyè ekstraòdinè, yo nan tout domèn, se pa sèlman rete nan fwaye men nan tout domèn. Donk, mentnan an nou gade fwaye a, fwaye a, an nou rete nan fwaye a aktyèlman. Donk, nou wè nan fwaye a, medam yo, yo jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan. Yo gen yon pakèt valè. E se chak jou n ap poze tèt nou kesyon, si pa t gen lafanm, kòman gason t ap ye? Kòman gason t ap fè viv nan yon monn san fanm? Kòman, pou mwen, li t ap, pou mwen wi, selon imajinasyon, selon jan m konprann li, li t ap enposib. E se sa k fè Dye di, li tèlman t ap enposib, sa fè Dye di menm a bouch li, Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Se paske Dye wè se pi, se t ap yon gwo mal li t ap ye pou yon gason t ap viv konsa, san pa gen lafanm bò kote l. E si pa t gen lafanm tou, kòman nou t ap fè peple? Kòman nou t ap fè peple, Pastè Wilson? Nou pa t ap ka peple, paske san lafanm. Il n'y aura pas de la vie. Wi, pa gen lavi. Nou mèt di sa klè, san lafanm, pa gen lavi. Donk, fanm nan nan fwaye a, non sèlman li la pou l pran swen mari l, a, paske Bib la di, les deux deviendront une seule chair, epi l di la femme est une aide. Donk, sètadi ke li la pou l pran swen mari li, e si Bondye beni fwaye a avèk lèzanfan, li la tou pou l pran swen timoun yo. Li la tou pou l fè edikasyon timoun yo. Li la pou l, pou l, pou l, pou mari a li menm ta, selon lapawòl de Dye, mari a ta sipoze al travay, vini avèk mwayen, epi pou madanm nan li menm pran swen ni madanm, ni pran swen, pou madanm nan pran swen ni mari, ni pitit. Men avèk levolisyon tan an, medam yo, yo leve pye yo, yo menm tou, non sèlman yo gen yon wòl y ap jwe antanke fanm anndan kay la, men yo sòti tou, y al travay. Okontrè, nan dènye tan sa ke n ap viv la, gen gason ki ret anndan kay, fanm al travay. M pa konn si nou wè sa. Gen fanm, se yo k al travay, gason ret nan kay. Sa ki kontrèman opoze a la pawòl de Dye. Opoze a la pawòl de Dye, nètman. Donk, evolisyon tan vin pèmèt ke nou mete yon seri de bagay tèt anba. Men fò m di w tou, gason serye, gason ki gen dinite a, ebyen, li p ap ret nan kay pou ou, l ap chèche mwayen pou l travay selon la volonté de Dieu, pou l pwokire mezi de sa ke li dwe pwokire mezi. Wi, paske avan tou, li se chèf. Wi, li se chèf. N ap ajanse nan menm sans ansanm avèk pastè Harry. Men jis avan ke mwen emèt opinyon pa m an ce qui a trait avec le rôle de la femme, que ce soit dans la société, dans la famille, mwen ta vle pataje yon panse tout spesyal avèk tout fanm k ap koute nou nan moman sa a. Medam, ouvri zòrèy nou pou nou tande. Je veux dire à toutes les femmes qui nous écoutent en ce moment, à toutes les femmes courageuses, à toutes les femmes laborieuses, à toutes les femmes qui se sacrifient pour prendre soin de ses enfants, à toutes les femmes qui souffrent quotidiennement et qui ne connaissent pas un instant de joie et de bonheur, je veux leur dire, n'abandonne pas. Si dans le combat le destin t'abat, si tout ton chemin est une pente, si ton sourire est soif insatisfaisante, s'il y a constamment travail continuel et vile récolte, si au cours de ton fleuve s'opposent des barrages, fais une halte, n'abandonne pas. Alors, à toute fanm k ap koute nou, ça peut arriver que les circonstances de la vie ap sekwe nou, men mwen vle di nou nan jounen espesyal sa, n'abandonnez pas. Dizon, kontinye avanse, kontinye pran swen fwaye nou, kontinye fè edikasyon pitit nou, paske se tach, se reskonsabilite Bondye ban nou. Ebyen, mèsi pastè. Piske mwen ki la pou reponn pou medam yo. Non, la ou reprezante medam yo la. Wi, mèsi, mèsi, un grand merci. Dakò, sè Mimi. En ce qui a trait avec la responsabilité de l'homme ou bien de la femme, gen de kouran d'idées ki emèt à ce sujet. Il y a un courant égalitarisme et il y a un courant complémentarisme. Kòman nou ka eksplike de kouran sa yo? Pou egalitarism lan, yo fè konnen ke l'homme et la femme, jan pastè Harry ta pran nan sosyete primitiv lan, li te di pa t genyen diferans. Sa fanm nan te ka fè an, nèg lan ka fè l. Dizon, nou egal, pa gen la diferans. Sèlman, fi an li dwe soumèt avèk mari l. Li dwe soumèt avèk mari l. La, yo aksepte ke yo egal. Se yon kouran dide ki pote non legalitarism. Gon lòt kouran dide ki emèt, yo di non, fi an avèk gason an p ap janm ka egal. Yo p ap janm ka egal. Yo fè konnen ke wi, nou egal devan Dye etanke pèsòn, du point de vue salutaire, paske gason an pa plis sove ke madanm, ke fi an, ni fi an pa plis sove ke nèg la. Anfèt, yo fè konnen ke tou senpleman, Bondye konfye nou de wòl diferan. La, yo dakò ke fi an li konplete gason an. E se sa, lòt kouran dide a, c'est le complémentarisme. Alors, complémentaire, c'est compléter une chose de même nature pour la rendre complète. Se ke la, yo fè n konnen ke premye kouran, se sa jodi a, anpil fanm, medam yo ap pwone, se jis pou yo kapab egal avèk mesye yo. Men se pa sa Labib li vle an swa. Se pa konsa Bondye vle l. Alò, lòske Bondye te t ap konstate la solitude d'Adam, li te di, je lui ferai une aide semblable. Kidonk, fi an, se vre, nou p ap inyore ansanm de responsabilite Bondye ba li, ki sòt de wòl ke l kapab jwe nan fwaye a, men pa kont, en ce qui a trait, paske jodi an ki se 8 mas 2020, gen tèm yo retni pou jounen entènasyonal dè fanm nan, se Je suis de la génération égalité, levez-vous pour les droits des femmes. Alò, en ce sens, mwen kwè ke, mwen kwè ke nou dwe mete yon, fè yon presizyon pou oditè nou yo k ap koute nou, disons, entre la nature et la fonction. En ce qui a trait avec la nature et la nature de l'homme et la nature de la femme, ebyen, nou gen menm nati. Men en ce qui a trait avec fonksyon an, ebyen, nou gen de fonksyon diferan. E se la m ap chita pou m di ke toutotan ke nou gen de fonksyon diferan, ebyen, nou pa bezwen mete nan lespri ke nou kapab egal avèk lòm. Alò, veuillez m'excuser, sè Remy, se sa Bib la di, e sesi se sa, se la, se fason sa nou menm nou abonde egalman. Paske medam yo, y ap chèche, moi je peux dire, quelque chose qui paraît vraiment, vraiment difficile, voire impossible pou ke yo egal. Pou ke yo egal, de par leur fonction, je veux pas dire, je dis bien, de par de leur nature, oui, mais de par nos, disons, fonksyon nou, non. Wi, ebyen Pastè Wilson, piske ou te pwente m di dwa dirèkteman, donk ban m reponn, ban m plase mo pa m. Nou wè kèk bagay nan emisyon an, nan emisyon sa a deja, lè nou t ap etidye fanm deja anndan fwaye, nou wè kèk bagay. Nou wè tout sa yo deja, byen ke jodi a nou te oblije retounen avè l pa rapò avèk dat lan, men nou wè tout sa yo deja. Mwen nan menm liy dide avè ou. Donk, se sa k fè m kouri reponn pou m kapab di w, mwen pa wè l kontrè avè w. Donk, ou pa menm bezwen mande m eskiz, paske sa w di an, li nòmal. Dayè, m kapab, san dout, kapab gen de medam k ap tande emisyon an la oubyen k pral gade l sou YouTube ki pral gen pwoblèm avè m. Men, nou pa gen lechwa, nou oblije aksepte l. Paske, bezwen egalite. Egalite, egzakteman egalite medam yo ap chèche a, li pap janm vrèman egzak, li pap janm vrèman sa. Nou konpleman de yonn lòt. Men egalite medam yo ap, an nou li 1 Korentyen, sa k fè talè a nou sot fè lekti lan, nan 1 Korentyen chapit 11 lan. E ban m li vèsè sa a pou tout moun k ap tande, espesyalman pou medam yo. Li di, Annefè, ban m kòmanse nan vèsè 7 la pito. Li di, Puis, li di, l'homme ne doit pas se couvrir la tête, ok, sa e pa sa nou bezwen. L'homme est l'image et la gloire de Dieu. L'homme est l'image et la gloire de Dieu. Li di, tandis que la femme est la gloire de l'homme. Vèsè 8 lan di, en effet, L'homme n'a pas été tiré de la femme, mais la femme a été tirée de l'homme. Et l'homme n'a pas été créé à cause de la femme, mais la femme a été créée à cause de l'homme. Mezanmi medam, an nou, an nou pran bagay lan byen. Ou fèt pou glwa yon moun, Ou fèt akoz de moun nan, ou yo retire w anndan moun nan ankò. Donk m wè, m pa wè kòmsi kòmsi m wè son lit, kòmsi se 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 yon son lit, yon konba pèdi davans. Sa vle di, si se te yon bagay ke ki te sòti kòmsi ki te imènman palan, Nou, e medam yo te kapab finalman atenn objektif la. Men piske se pa yon bagay, se yon bagay diven ke li ye. Donk, se konsa l fèt, se retire yo retire nou, se yon grenn kòk ki fè nou, nou sòti nan lòm nan, nou fèt pou glwa lòm nan, Nou kreye akoz de li menm. Bon mezanmi kòman nou te ka fè wè m pa wè kòman nou egalite sa nap mande se nòmal gen de dwa ke fanm yo reklame ki se nòmal pa egzanp dwa kote ke gason konn vle egzèse bagay machis yo la sou medam yo kote ke yo ap sibi diskriminasyon menm anndan fwaye yo, y ap diskrimine yo, fè yon seri de bagay, e nan travay menm se menm bagay y ap fè yo yon seri de bagay ki pa bon, medam yo ap reklame dwa yo, gen de dwa medam yo ap reklame ki nòmal. Pa egzanp, Dwa de vòt, sa yon fanm gen li pa ka vote menm jan avèk tout moun. Pa egzanp, dwa, dwa pou moun nan a la sante menm jan avèk tout moun. Dwa pou moun nan, pou yon seri de. Dwa politik. Egzakteman. Gen bagay. Pou moun nan brige dè pòs menm jan yon gason ka fè. Wi. M pa wè gen anyen ladan l la. Men, voulwa, kòmsi nan sans egalite medam yo ap chèche a, Se nan sans ou t ap pale talè an, kòm premye, premye, ou te bay yon premye, yon dezyèm. Se egalitaris lan. Wi, egalitaris lan, o mon Dye, nou, se yon konba pèdi davans medam. E fò m ajoute yon ti bagay, sur le plan biologique pa gen egalite. Wi, bon depi, depi. Sur le plan biologique pa gen egalite e sur le plan positionnel pa gen egalite. Non, paske menm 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 Dieu gentan plase mari an li di l'homme est le chef. Bon kote kote nou egalite an kòmsi m ta di w se kòmsi m ta di w yon bann medam ki kanpe ap goumen kont Bondye. Se sa m vin sanble wi paske bagay lan son pèd son son konba pèdi davans Dieu di men kòman sa dwe ye Dieu di men kòman li men kòman men kòman epi se fin se tou menm si w goumen depi jodi an rive jis demen Wi gen de bagay ou goumen pou li ki nòmal, gen de dwa ou reklame ki nòmal, gen de dwa medam yo kontinye ap goumen pou yo paske gen gen de dwa ki akòde a de fanm nan tèl peyi, dòt peyi yo pa akòde avèk yo. Paske jiska mentnan, wè medam yo gon seri de dwa ke yo pran, yo genyen, jiska mentnan gon seri de peyi kote ke menm kondwi fi an pa gen dwa kondwi. Se mari l ki pou kondwi. Fi an pa gen dwa kòmsi Kòmsi pran lapawòl jiska mentnan hein. Moun pa gen dwa wè figi yo. Wi jiska mentnan. Moun sa yap pran yap bat yo jisko zo si yon lòt gason ta wè figi w. Kòmsi gon seri de bagay de dwa medam yo ap chèche ap revandike yo nan dwa yo yo se nòmal men konsa tou. yo di excès an tou nwi. Gen bagay yo bezwen atenn, ke yo pap janm ka atenn li paske se de choz divèn ke yo ye. Se de choz diven ke yo pap kapab jwenn vre. Jiska prezan gen de peyi ki konsidere la fanm kòm yon choz. Wi, se sa, se sa, wi. E ki nètman kontrè avèk la volonté de Dieu. La femme c'est la créature de Dieu. De même que l'homme. C'est la créature de Dieu. Donk, la femme, pa bliye ke la femme a été créée pour la gloire de l'homme. E gen youn nan wòl yo, paske si n ap pran wòl yo, youn aprè youn, n ap wè youn nan wòl de la femme gen pa rapò a lòm, se la soumission. La soumission. La Bible pale de la soumission de la femme. Men soumisyon an li dwe fèt selon le Seigneur. Donk, si n ap pale de egalite de lòm e de la fanm, ebyen, nan kontèks ke n t ap pale a la, se kòmsi nou opoze a la pawòl de Dye. A la pawòl de Dye. E, donk, si n ap pale de chèche mwayen pou nou pale de egalite a, gen kèk domèn nou ka pale. Men, dan le sans jeneral, nou pa ka pale. Nou pa ka pale. E m ap li vèsè ki apwopriye an, sa w sot di a la. E se 1, e alò, Efezyen chapitre 5, vèsè 22 an, se ladann n ap kòmanse, li di, Femmes, soyez soumises à vos maris, comme au Seigneur. Vèsè 23, li di, Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps, et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Donk, jan w sot di a pastè, le Seigneur bay, men kisa, men pozisyon pa fanm nan sa l dwe fè pa rapò avèk mesye an, epi w ap pral wè pi ba y ap di w, mari aimez vos femmes. Donk, wi pastè. Wi, m te vle ale pou m ta di ke si jodi an nou vle pale de wòl fanm nan nan peu enpòt nan sosyete ou nan fanmi ou fwaye, nou pa kapab pase outre de Pwovèb 31. Paske Pwovèb 31 pral prezante n yon fanm vertueuse. E pandan ke l pral prezante n yon fanm vertueuse, li pral bay yon ansanm de karaktè, yon ansanm de wòl ke fi sa a li dwe jwe, ke se swa a lenteryè de fwaye l oubyen a leksteryè. Paske youn nan pyèj ke fanm kretyèn yo, alò nou fè yon apwòch biblik, n ap fè yon apwòch biblik, youn nan pyèj ke fanm kretyèn yo, yo pran le pli souvan, yo panse ke yo ap viv sèlman pou plè avèk mari yo, pou plè avèk fanmi yo. Tandi ke la Bib nan nan Tit chapitre 2, lòske w ap li a pati di vèsè 3 jisko vèsè 5, ebyen, yo fè konnen ke moun ki gen plis eksperyans dan le maryaj, sa ki marye avan yo, sa ki gen matirite yo, yo dwe garanti yon stabilite avèk jèn koup yo. Kidonk, yo dwe yon modèl. E si n ta rete mentenan nan Pwovèb 31, pou n ki prezante yon egzanp ideyal de lepouz mè, ebyen, nou kapab aprann plizyè choz sou wòl fanm nan anndan fwaye a. E si n ta pèmèt ke m site kèlke. Elle est digne de confiance. Selon Pwovèb chapitre 31 vèsè 23. Dezyèmman, elle est honorable. Cela révèle la solidité de leur relation. Pa le fèt ke mari an ap louwe l, l ap fè lwanj pou li, ap felisite l, ebyen sa montre w ke relasyon an li solid. E avan nou ale pi lwen sèvitè, m panse ke la femme nan Pwovèb 31 an, li montre nou non sèlman enpòtans fanm nan, wòl li, li fè nou santi ke se yon nesesite pou lòm aprann a felisite madanm yo. Tout à fait. E de nos jours nou wè anpil gason yo plis fè yon itilize yon izaj abizif, olye ke yo felisite madanm yo fè nan sa ki bon. Nou wè gen anpil gason ki toujou gen tandans a bay dè repwòch olye ke yo felisite madanm. Moun nan se lòm li ye, li ka fè erè, men mezanmi, ann nou pafwa fòk nou aprann felisite madanm nou pou sa l fè. E li fè, si n ap pran, si m ap bay koz felisitasyon yo anpil wi, paske m pral ba ou, pastè, 1, yo pran swen w. 2, yo fè timoun nan. Yo fè 9 mwa y ap alète timoun nan. Pa vre, sè Remy? Non, depandaman de ki moun. Wi, wi, depandaman de ki moun. Yeah, yeah, ok. Men jeneralman, se 9 mwa. Non, 9 mwa pou pote pitit la nan vant ou, epi pou alète li, epi lè fini. Sa fè 18 mwa. Vwala. Epi, kounye a, pou li fè manje, pou l pran swen timoun nan, pou l chanje kouchèt, pou l fè yon pakèt bagay, pou l edike li. Pandansetan, pafwa, papa konn pa la, papa oblije al travay, se manman an k ap veye sou timoun nan pou l kapab pa degrengole. E alò, gen yon pwoblèm de peyi tou, wi, pastè, nan sa w di an. Paske se sitou ayisyen, se sitou gason ayisyen ki pa renmen felisite. Wi. Alò, lè m di alò, w ap jwenn kèlke grenn, wi. Men an majorite, w ap jwenn gason ayisyen pa renmen felisite. Se nan koutim ayisyen an menm. Sepandan, etranje an, menm si l pa konnen w, li dwa wè w, vous êtes jolie madame. Wi, vwala. Kòmsi etranje an, li renmen felisite menm. Kòmsi se nan nou menm, menm nati nou menm. C'est comme si ça pas fait partie de notre culture. Wi, egzakteman. Félicitations. Vwala, vwala, se la m t ap. E lè w felisite moun nan, w ankouraje l fè sa. Gason ayisyen pa renmen felisite moun. Ou te mèt bèl, e pa pou se l pa wè l, li wè l. Men se mo a k p ap sòti nan bouch li. Wi. Mwen vle. Se ayisyen, gason ayisyen konsa. Mwen vle ajoute de choz. Premyè la, se ke mwen vle konseye avèk tout mari k ap tande m la. Gen bagay lòske w pa fè l pou madanm ou, ou bay posiblite pou yon lòt moun fè l pou ou. Si madanm ou fin abiye, li bèl, ou pa felisite l pou ankouraje l pou di, cheri jodi a ou trè bèl, ebyen yon lòt moun pral di sa nan plas ou e ki ap fè yon movèz repèkisyon. Sa se yon konsèy. Dizon, la, nou dwe aprann a felisite madanm nou. Se pa sèlman lòske li abiye, men peu enpòt sa l fè ki bon an, nou dwe felisite l. E lòt bagay ke m vle fè, m vle di egalman, sa kap, ça peut arriver ke moun nan fè yon bagay ki revòlte konsyans ou, kote ke ou ta vle repwoche l. Men gen yon metòd mwen aprann e m itilize ki ban mwen de bon rezilta. A chak fwa ke w ap repwoche yon moun, fè an sòt ke pou jwenn 5 choz pou felisite lakay li. E sesi, lè w repwòch la, se kòmsi ou adousi, ou vin mini, dizon, enpak pou l ta fè a, li p ap fè l. Dizon, m ap repran, avan ke w repwoche yon moun, ebyen, fè an sòt ke pou jwenn omwen 5 bagay ke w dwe felisite lakay li. Ebyen, si w pa wè sa, n ap pran poz, n ap tounen. N ap tounen tousuit. E nou de retou, e pastè Wilson, sè Remy, nou t ap di bagay ki enpòtan la, e pastè Wilson pral kontinye avèk bay lis yo, men nou t ap pale de enpòtans ki genyen pou ke mesye yo aprann felisite madanm yo, e nou t ap bay kèk rezon k fè yo dwe felisite l. E sè Remy te fè yon entèvansyon enpòtan, ekstraòdinè, paske l te montre ke se nan nati lòm ayisyen an menm ki pa renmen felisite. Men ou konnen tou gen fi tou, lè w felisite l, olye l ta di w mèsi mesye, ebyen li ka di w yon mo, yon move mo. Gen fi lè w ka felisite l, li di w se w nan dòmi wi. Sa k pase w la? Kote w sòti? E ki rezon k ka fè sa, Pastè Wilson? Rezon k ka fè sa, Pastè Harry, se si moun nan pa janm abitye tande sa. Epi yon bon maten w leve w di l, se nòmal l ap mal dijere l. Men si ou fè de sa yon abitid, l ap fini pa reyalize sa familye lakay ou, li familye avèk li, li familyarize l ansanm avèk li, mwen sur et certain li p ap rejte l d'un revers de main lòske w kontinye oubyen lòske w di l sa. Ah, e si l di w, ou pandan w ap felisite l, li di w konsa ke, oh, sa k pase, ou t ap dòmi? Li ka di w sa wi. Bon, se toujou menm bagay la. Bon, li kapab di sa, vrèman, men si moun nan di sa, m panse ke ou gen dwa fè moun nan konprann ke se yon devwa pou m felisite w, petèt ke m pa t konn fè sa avan. Men kounya a, m ta renmen ke ou padone m lefèt ke m pa t konn fè sa avan, e m ta renmen ke ou bay valè a konpliman ke sa ke m fè w lan, e m ta renmen kontinye fè l de tan a ot. Donk, m panse sa pastè Wilson sot di an, li trè enpòtan. Gen dwa se paske sa k fè moun nan di sa, se gen dwa se paske li pa t, moun nan, mari l pa t janm te konn abitye di sa. Epi lè l vin di sa, li kòmsi, li wè se yon mo ki etranj. E kòmsi, non, gen moun nan, e pa ke l wè se yon mo ki etranj, nan, pastè, e kòmsi m ta vle di w, pou li menm se moke ou bezwen moke l. Oh, ok. Se moke ou bezwen moke l, paske ou bon, li konn pi bèl ke jan li ye la a jodi an, ou pa t janm te di sa. Donk se kòmsi w ta vle pase l an Pase l, egzakteman. Ou konprann? Donk, gen dwa se sa k fè moun nan di sa. Ebyen, medam, si nou ta wè mari nou kòmanse kounye a, kòmanse, pa t janm te konn fè li kòmanse, pa voye l anlè n pa atrap li, pa di l èske se nan dòmi l te ye, pa di l ki rèv li sot fè, ki fè ke kounye a l vin avèk pawòl sa a. Men, di mèsi cheri, men mèsi, epi m panse ke sa, men gen konsa tou gen gason ki gen dwa di konsa ke n ap mande pou nou pou m felisite fi. E fi an, lè m konn abiye fi an konn felisite m? Wi, sa se yon lòt, ah, sa se yon lòt pwen enpòtan tou. Donk se youn dwe felisite lòt. Toutafè, toutafè, Wi, youn dwe felisite lòt. Wi, youn dwe felisite lòt. Men, a soulinye ke fanm pa gen menm sansibilite avèk gason. Gason an, gen dwa sa pa fè l anyen le fè ke l abiye, yon fanm, yon fanm, yon fi pa felisite l. Gason an plis bay enpòtans avèk lè l te akonpli yon tach. Li bezwen felisitasyon ladan l. Pa egzanp, m te renmen mesaj ou an wi cheri. M te renmen Jan w te poze tèl aksyon. Wi, jan w te poze tèl aksyon. Mesye yo plis santi yo onore pa bagay sa yo. Sa vle di, sensibilite yo tout, gason a fanm nan pa prèske menm kote non, jan n te ka panse l la. Sè Remy, mwen konplètman rejwenn ou e m ap pran egzanp lan sou tèt mwen. Pandan madanm mwen k ap koute m la aktyèlman, sè si sa m pral di a l ap ri. Dèfwa ou konn sakrifye tèt ou nan kay la, swa pou fè yon ti netwayaj, swa pou fè yon aksyon ou wè ki merite fèt. Se kòmsi se te rien ne te. Sa, li konn un ti peu li deranjan. Li deranjan. Li deranjan. Dizon sa, m aksepte l paske nou vrèman gason, lòske nou akonpli yon tach ke ou wè vizyèlman, ou wè.